Sa k gen la, sa k gen la ti mesye, jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Kote ke nou pral eseye pran skin kòb la nan rejyon North America. M gen skin sa deja nan rejyon Brezil la. Kòm m gen yon kont nan North America, m pral eseye pran ladann ti mesye. M sèlman gen 1200 dyaman. So, n ap eseye avè l, si li pa kont, aprè sa n ap mete yon lòt 1000 ankò. Si Free Fire pa ba nou, n ap bay vag. So, n ap eseye avèk anviwon 2260 yo, 2260 pito, an total, pou nou wè si Free Fire ap ba nou. So, nou pral eseye, ti mesye, nou pral eseye pran pou nou wè, n ap eseye anvan avèk 1208 la, pou nou wè si Free Fire pa ba nou, aprè sa nou prale, n ap fè top up lòt 1000 la. So, anvan m kòmanse, ti mesye, pa bliye mete abòne, mete like, pataje videyo a, ti mesye. Mwen toujou top up pou moun, mwen toujou fè moun kado pas. Donk abòne a chanèl la, ti mesye. Epi kite kòmantè, like, pataje videyo a, ti mesye. So, n ale, nou pral kòmanse la, ti mesye. Nou pral kòmanse. Premye jilo a li avèk 79 dyaman. So, n ale pou nou wè li avèk 79 dyaman. So, li vini avèk tout pouyon an, pouyon kòb la. Li vini avèk tout kout pwen kòb la. So, tout sa, mwen gentan gen tout nèt nan lòt kont mwen an. Mwen gen ni kout pwen kòb la avèk tout skin nan. N ale nou. Hey, depi nan premye a, ti mesye, m gentan pran yon pwojè. M gentan pran yon pwojè, ti mesye. N ale. E, sa k vin la? Nou pran yon dezyèm pwojè ankò, ti mesye. Oh! Bagay sa m pa janm rive non, ti mesye. M pa janm ko wè bagay sa rive m non pou m fè yon jilo epi pou m pran 2 pwojè yon sèl kou, ti mesye, nan yon sèl jilo a. E yon lòt pwojè vini ankò, genlè event sa pa difisil, ti mesye, genlè li pa difisil. Yon lòt gentan vini ankò, ti mesye. Sou 2 jilo, m gentan pran 3 pwojè. E la li kòmanse difisil. Rad k ap vin la. Sou 2 jilo, ti mesye, m gentan pran nenpòt 3 pwojè. Sou 4 jilo, sou 4 jilo, m pran 4 pwojè, ti mesye. E genlè event sa pa difisil, ti mesye. Genlè event sa pa difisil. Non, e dènye yo toujou difisil la, se m poko pran kout pwen an, m poko pran skin nan. E dènye yo toujou difisil, ou konprann? Kout pwen an, m ap wè si m p ap pran. M ap wè si m p ap pran, men ann nou fè rapid pou nou ka plen valiz la rapid, ti mesye, konsa pou nou ka chanje. Oh, nou wè la, e sa, e la l difisil la pou pran dènye a, ti mesye. Pou pran dènye a. Jiska prezan nou poko pran kout pwen an. E nou genlè ap fè lòt top up la, paske nou gentan avèk 418. Dyaman gentan prèske fini. So, n ap ale, n ap ale, n ap ale. Tout sa e skin n ap pran la, ti mesye, skin. So, m bezwen kout pwen an sèlman avèk yon pwojè. Ah, gade vye maskara sa yo Free Fire bay moun nan. M panse li t ap tonbe nan kout pwen an, ti mesye. So, m bezwen kout pwen an sèlman avèk yon pwojè, ti mesye. Kout pwen an sèlman avèk yon pwojè. Epi, boum, nou fini, ti mesye. M gade pou nou wè. M gade pou nou wè, ti mesye. M bezwen kout pwen an sèlman avèk yon pwojè, ti mesye. So, mwen rete sèlman 181. 181 avèk jilo yo tou. M pral chanje tout sa ki nan valiz yo pou jilo, ti mesye. Pou moun ki pa konn event sa, sa vle di sa w gen yo la, vye bagay ou gen yo, ou kapab chanje yo pou jilo. Chak 3 nan bagay sa yo ap ba w yon jilo. Ale pou m wè. Boum. Wè ti mesye, e toujou konsa, se toujou dènye grenn yo ki pi difisil pou pran, ti mesye. Se toujou dènye grenn pwojè yo ki pi difisil pou pran. La, dyaman fini. N al chanje l pou nou wè. Nan chanje a, li toujou fasil, ti mesye, pou nou pran dènye a. Li toujou fasil nan chanje a, ti mesye. So, n ap pran sa yo, rad sa yo nou pa gen yo, n ap voye yo nan kòf la. Nou pa gen yo, n ap voye yo nan kòf la. Aprè sa, tout sa yo la, n ap chanje yo nèt pou jilo. N ap chanje tout nèt pou jilo, ti mesye. Tout sa yo nèt. Ti mesye, abòne avèk chanèl la, pataje videyo a, ti mesye. abòne avèk chanèl. E boom, nou pran pou yon an ti mesye, nou pran kout pwen an, kout pwen kòbra. Nou pran ti mesye, nou pran. Sèlman nou gaspiye yo, mwen, nou te avèk mil konbyen li te ye, 1208. Nou gaspiye anviwon 1100, 1180 konbyen yo. Mwen kwè sa. 1178 nou gaspiye konsa, m pa konn. Pou nou pran 4 pwojè avèk bouyon an, avèk kout pwen kòb la, pou nou pran, nou gaspiye 1187 konsa, m kwè nou gaspiye ti mesye. 1187 oubyen 1177, m kwè nou gaspiye ti mesye. Pou nou pran 4 pwojè avèk kout pwen an. So, sa n ap fè, nou pral fè yon lòt rekalga ti mesye, nou pral top up yon lòt 1000 pou nou wè si nou p ap pran skin kòbra ti mesye, nou pral top up yon lòt 1000. Bon ti mesye, m gentan top up li la, m gentan top up yon lòt 1000, ou kapab wè mwen ekipa kout pwen an. M gentan ekipa, m gentan top up yon lòt 1000 pou nou kapab wè si nou p ap pran skin nan. So, si Free Fire pa ban mwen la, m p ap top up ankò ti mesye. M al pran bagay rekalga. M al pran bagay sa yo, bagay bonus rekalga. Si Free Fire pa ban mwen la, m p ap top up. Ann wè, kisa sa ye? Ah, rad sa yo bèl ti mesye. M renmen rad sa anpil. So, nou pral eseye ti mesye, nou pral eseye pou nou wè si Free Fire p ap ba nou. Si Free Fire p ap ba nou la, se nou sèlman rete sèlman yon pwojè sèlman ti mesye. Paske nou gentan pran 4 pwojè a, nou gentan pran kout pwen an. So, m ap gade m wè si kout pwen an ap vini ankò, paske nou gentan pran deja. Nou gentan pran deja, so. M gade pou m wè si l ap vini ankò. M ap fè yon jilo nan bagay sa pou m ka bouga jwèt la, pou m ka bouga l pou yo ka ban mwen l pi rapid. Bon, mwen, boom. E toujou konsa, toujou konsa. Dènye yo toujou pi difisil, ti mesye. Dènye pwojè a, li toujou pi difisil. M fèk kare poko jwenn li toujou, ti mesye. Fèk kare poko jwenn li. Dènye pwojè a toujou pi difisil, ti mesye. Toujou pi difisil, ti mesye. N ale pou nou wè ti mesye, n ap gaspiye tout. N ap gaspiye tout si Free Fire pa ba nou. Ey, bow! E bon, dènye pwojè a vini, ti mesye. Dènye pwojè a vini. Dènye pwojè a vini. Nou gen kòb la, ti mesye. Oh, wè! Wè, ti mesye. Pouyon an vini ankò, ti mesye. Kout pwen an. Li vini ankò, ti mesye. Li vini ankò. Nou jwenn li 2 fwa. Nou jwenn li nan premye jilo nou te fè lè nou te gen 1000 konbyen an. Lè nou rekalga ankò, nou rejwenn li ankò, ti mesye. Ah. Pouyon an vini nenpòt 2 fwa ti mesye. Abòne avèk chanèl la ti mesye, pataje videyo a ti mesye, pataje videyo a. Kounye a, m ap voye tout nan kòf la paske nou pa gen anyen nou bezwen pran ankò, n ap voye tout nan kòf la. N ap voye tout. N ap voye tout nan kòf la. Nou pa gen anyen nou bezwen pran ankò. Ok, ann ouvè skin nan la. Ann ouvè l. Ann ouvè skin nan la. Boom! Men li ti mesye, men kòb la. Mwen gen skin sa deja nan lòt kont mwen an, nan lòt kont Brezil la. Men kounya nou kreye kont. Nou te gen kont sa la deja, kont North America, men nou pa t konn top up sou li. Nou top up sou li kounya, paske e la ki gen plis Ayisyen. E la ki gen plis Ayisyen ap jwe game nan, nou top up sou li kounya. Abòne avèk chanèl la ti mesye, epi gid mwen an ti mesye, gid nou wè mwen te moutre nou nan kòmansman videyo a. Gid sa bezwen moun. Si w enterese a antre nan gid la, fè m konn sa anba nan espas kòmantè a, kite nimewo telefòn ou, fè m konn sa anba nan espas kòmantè a, m ap ba w Instagram mwen pou nou pale.